nou dote anpil bagay sou latè. Men nou gen yon sèl bagay ke Dye li prepare pou nou, te kreye pou nou, nou poko rive ladan l, ki se lye selès la. Konbyen moun ki rive la deja? Jamè. Men syèl la, non sèlman Dye kreye l pou li, men li kreye l pou lòm. Ou pa ta renmen ale la? Ou pa ta renmen rive la? Ou pa ta renmen maten an, se pa sèlman pami lòm pou n ap jwaye, pou n ap danse, men yon lè pou n ap jwaye pami lèzanj, pami lè cheriben k ap fè lwanj pou Bondye, k ap kriye, Sen, sen, Letènèl dèzame, lajounen kou lannuit. Nou pa ka adore Bondye lajounen kou lannuit paske nou gon lè pou n travay, nou gon lè pou n dòmi. Men lè n rive nan lye sa, nou p ap gen dòmi nan je ankò, paske p ap gen dòmi ankò. P ap gen nwit ankò. Paske nan liv Apokalips, la prezans de Dye deklare ke prezans de Dye li pral sèvi yon limyè pou klere. Sa vle di p ap gen lannuit. Konbyen nan nou ki vle ale la? Konbyen nan nou ki reve la? Konbyen nan nou ki swete ale la? Ebyen ou nan vrè pozisyon an. Ou nan vrè plas la. Ou nan vrè chemen an. Ann ouvri Bib nou ansanm nan liv de Jan. Yon bèl deklarasyon ke Jezi Kris li fè, non li fè pou nou. E si latè, ansanm avèk tout moun ki t ap viv ladan l yo te konnen esperans sa a, mwen menm avèk ou, se pa nou ki t al nan levanjil la. Se sa k fè, mwen menm, m santi m etone lè m wè yon moun ki pa posede tout bagay sou latè, paske gen dè milyonè, dè zòm ki gen anpil mwayen, akoz lajan l bouche je yo, yo pa ka wè Jezi. Jezi Kris, yo pa wè wout sali a. Se sa ki fè mwen wè lè yon moun pa posede tout bagay sou latè, w ap viv avèk traka, avèk difikilte, e w ap viv ankò san Jezi Kris. Mwen wè w se yon moun ki pi malere. Men maten an, moun ki ere, ki ere, ki rich, ki rich la, li pa lòt moun maten an, se ou, se ou menm. E m vle w konprann sa. Menm jan sèvitè a t ap pale maten an, li t ap di kòman atis la, li kanpe sou sèn, dè milye de moun ap kontanple l sou sèn, l ap chante. Epi podyab, li fin chante sètènman. Li fin remèt mikwo a epi l ap deplase li tonbe, tonbe, kouri, fè tout teknik li ye, li ale. Ou konn sa ke se pou li? Ou konn sa ke se pou li? Paske li pa t fè lapè avèk Jezi Kris. E m ap di w sa, gen anpil kretyen tou ki la maten an, lè w ap pale de lanfè, se blag pou yo. W ap pale de lavi etènèl pou yo, se blag. Yo danse, yo jwaye, men sa pa enterese pou yo. M ap di w yon bagay, malgre Labib li entèdi l, Labib li entèdi sa. Non, nou tout ki la nou se Ayisyen, nou tande yo pale de dat tounant. On moun ki mouri, y al rele moun nan dat tounant fè l pale swa kòman l te mouri. Nou kwè l se yon verite? Èske nou kwè l se yon verite? Èske nou kwè l se yon verite? Gen moun ki di wi, gen moun ki di non. M ap di w li se yon verite. Pou ki rezon m ap di w se yon verite? Samyèl, antanke pwofèt Bondye, ki t ap endike, ki t ap, non sèlman Bondye pale a Samyèl pou l pale avèk Sayil, antanke pwofèt. Paske Dye li respekte règ sa. Li pa pale a wa egzakteman, men li pale avèk pwofèt la pou pwofèt la pale avèk wa. Samyèl mouri. Sayil, antanke wa, li pèdi kontak Bondye paske l dezobeyi Bondye. Epi, Sayil, l ale kote yon manbo. Lè l rive kote manbo a, li di, Dye pa janm pale avè l, li ta renmen konnen ki sa Bondye di. Pou manbo a rele Samyèl pou li. Manbo a di, Bon, wa Sayil, se touye w bezwen touye m. Ou konnen nan peyi Izrayèl, yo entèdi bagay sa a, moun pa ka fè bagay sa a, antanke wa, se lanmò pou vin pou mwen. Sayil di, Non, mwen pap touye w, men fè sa pou mwen sekrètman. Epi manbo a fè seremoni l. Epi Sayil gade l wè pèsonn la li wè pèsonn la moute. Men pèsonn la moute yon move nouvèl. Li di Sayil, Jodi a, demen si Dye vle nan lè konsa, w ap mouri. W ap mouri. E Dye tou, li tou mete yon piga. Li pa òdone nou antanke pitit li, si n gen yon moun ki mouri pou n al rele l. Sa montre maten an, atravè pasaj nou pral li la, pral fè w konprann ke moun, lè w mouri, se kò sa ki se yon anvlòp ki gen Li pa mouri. Li tounen jwenn Bondye. Mwen menm si m mouri m te mouri nèt, ou pa t ap wè m la maten an. Se pa mwen k t ap vin pale maten pou m di si m mouri te mouri nèt, bon, mouri, mouri, tout bagay fini. Kò a mouri. Vye anvlòp la mouri, men nanm. Anvlòp la kenbe Ari a mouri. Men Ari a, li byen viv? Li byen vivan. 1 Jan, chapitre 2, vèsè 17. 1 Jan, chapitre 2, vèsè 17. Se pase lemonn ap pase ansanm ak tou sa nou jwenn ladan l yo ta vle genyen. Men moun ki fè sa Bondye vle, ki ap fè sa Bondye vle, y ap viv pou tout tan. Pou tout tan sa a, menm jan Labib date l la tou. E de 60 a 80 an? Non, etènèlman. Etènèlman. Paske nan lwa pou moun viv, 70 a 80, si w gen bon sante, si w gen bon sante, si w gen bon sante, ou ka gen moun ki wè 100, sa pral depan. Paske gen yon benediksyon Labib bay, li di, timoun yo se pou nou obeyi manman nou avèk papa nou. E pa vre? Epi l di l ap vini avèk yon pwomès. Pwomès sa a, li di w ap viv lon, non sèlman w ap ere, epi w ap viv lon, w ap viv lontan. Sa vle di, si depi nan timoun ou te konn obeyi manman w avèk papa w, gen yon pwomès pou lavi w ki di w ap ere epi w ap viv lon, w ap viv lontan. Sa vle di, chak paran ki la gen yon misyon pou anseye timoun yo pasaj sa a, pou fè yo konnen lè yo obeyi, yo respekte manman ak papa yo, yo respekte moun, sa ap fè yo viv lon, viv lontan. Men si yo mal edike tou, y ap derespekte moun tou, y ap mouri avan, avan lè yo. Alelouya! Se pase lemonn ap pase ansanm avèk tout sa ki la, ki ladan l. Men moun ki fè sa Bondye vle yo, y ap viv pou tout, pou tout tan. Gade frè m ak sè m nan Lesenyè, depi nan kreyasyon, Bondye te kreye lòm avèk yon egzistans pou yo viv nèt a, nèt ale. Noye viv 930 an. Moun ki viv pi lontan sou latè rele Metouchela, li viv 969 an. Metouchela. Kòmanse depi nan Moyiz, desann nan kòmanse nan 120. Paske peche kòmanse pran le, pran lemonn. Peche kòmanse ap pase lemonn. Laj kòmanse ap desann. Jiskaske jodi an, nou rive nan 70 a 80. Bon, depi ou kòmanse gen 50 an, ti cheve kòmanse blanch, fi kòmanse mare. Sa vle di, olye pou ta pi pre lavi, men w vin pi pre la, pi pre la, pi pre lamò. E Dye, nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, li bay latè yon dezyèm chans. Dezyèm chans sa a ke Dye bay latè, nou jwenn dènye chans sa a nan sakrifis Pitit Bondye a ki te vini pou l te mouri, meprize, maltrete pou padon peche nou. An nou gade sa. 1 Pyè chapitre 4 vèsè 17. Ann aranje nou, paske jijman p ap dous. E depi lò, Jezi Kris vini, li montre nou chemen sali a. Li montre nou chemen si n te konn sove pou n sove. Epi l tare tou. Li di nou gen yon jijman dènye. E jijman sa a maten an, li pral fèt san pati, san pati. Li pral fèt kòman m te legliz la, m t ap mache. Kòman m te legliz lan, lè m tande lapawòl de Dye, sa m fè avè l? Èske m pran lapawòl de Dye, yo di m lapawòl de Dye, pase la l sòti la? Menm jan leson t ap di maten an. Èske lè m tande lapawòl de Dye, lè lapawòl de Dye denonse yon bagay ki pa bon, antanke kretyen, èske m denonse l nan lavi m tou? Paske nan jijman sa a, p ap gen sa yo rele pati, pati pri. Sa w te fè, se li w ap wè. Se lwa de la semans, sa w simen, se li w ap rekòlte. Si maten an, w ap viv, w ap seme pou fè kò w plezi. Ou p ap seme pou fè Jezi Kris plezi. W ap rekòlte rezilta ki rezève pou moun k ap viv selon lachè. Men si w dakò pou simen maten an, bagay, konpòteman, ajisman ki pou fè Lespri Bondye a plezi, kite m di w sa, nan dènye jou a, ou pral resevwa yon rekonpans, e yon rekonpans ki sèten, Yon rekonpans ki nòb, yon rekonpans ki chè, yon rekonpans ki vo ke tout rekonpans. Paske tout bagay nou wè k ap pase sou latè la, tout yo gen pou yo pase. Tout yo gen pou yo pase. Tout gen pou yo fini. Mwen te wè yon moun te milyonè, li te posede sa l te posede. Demen si yo k ap chèche l ou pa wè l, l ap kite byen an pou lòt moun. Moun ki ap jwi byen yo, l ap kite yo pou lòt moun. Sa vle di, sa pou se maten an, pou n pa atache nou, pou n pa soude nou avèk bagay sou latè, men pou nou soude nou avèk bagay selès. E sa va sèvi yon benediksyon etènèl pou mwen menm avèk ou. Jezi Kris, li fè yon rezirèksyon. E sa te tèlman etone, sa te tèlman bay sezisman, menm pami disip yo, menm pami Jwif yo, paske se premye fwa sa te rive, yon moun ki mouri, epi yon moun ki resisite. N ap pale de Laza. Jezi Kris te gen yon atachman ki te fò. Yon atachman ki te kole, pa non sèlman avèk Laza, men avèk tout fanmi la, tout fanmi an nèt. Jezi Kris te gen yon atachman ki te vrèman atache. Men nan moman Laza li pral mouri an, Jezi Kris te nan yon zòn byen lwen, l t ap evanjelize. Epi lè Jezi Kris pran nouvèl la, L ap kite kote l te ye, l ap vini kounye a nan espas kote Laza te mouri an, men Laza gentan antere tout bagay. Se pa menm jan avèk jodi a nou gen mòg pou nou mete yon moun lè l mouri. Imedyatman moun nan mouri se antere, se antere. Nou kwè Brezil tou se konsa li ye. Epi, lè Jezi Kris ap vini kounye a, moun kòmanse ap kritike. Yo kòmanse ap di, bon nonm sa a, ou kapab, si w vle gade sa n ap di a, ou mèt gade nan Jan chapit 11. Yo di nonm sa a, li fè avèg wè, li fè bwate mache, men poukisa li pa t anpeche zanmi l nan Laza mouri? Alelouya! E m ap di w maten an, tout kritik ou ka resevwa sou lavi w paske w ap tout Kris la. E tout kritik ou ka resevwa, legliz la ka resevwa, paske yo wè nou piti, yo wè nou, yo gade nou kòmsi de moun ki fèb. Wi nou fèb, men avèk prezans Bondye nou fò. Avèk prezans Bondye nou fò. Tout sa ki nan lavi w ki sèvi kòm yon andikap pou moun ap kritike w, pou moun ap meprize w, m ap di w, depi yo kòmanse kritike w, jou delivrans lan li ri. Ay. Ou pa konprann sa m di? Depi w wè moun kòmanse ap joure w pòv, se paske Dye pral li pral leve w. S on mwayen pou ta touye tèt ou. S on mwayen pou ta siside tèt ou. S on mwayen pou ta meprize tèt ou. Paske tout pye bwa ou wè kòmanse voye wòch sou li. Depi w mango wè timoun ap voye wòch, ou pa voye w anlè. Gen mango pa wè wòch ankò, non, pa sèlman rèk, men gen mango ap gade wè mango yo wòch yo, yo kòmanse mi. Paske moun pap voye w apene voye wòch sa se yon moun ki te pati. Pou l ap voye wòch sou pye bwa ki pa pote fwi. Sa vle di, maten an, yo kòmanse ap kritike Jezi Kris. Si reyèlman li te pwòch, li te zanmi avèk Laza vre, li pa ta kite nonm sa mouri. E Jezi Kris pwoche bò kote Mat, sè Laza. Jezi Kris di Mat, ou pa konnen mwen se rezireksyon e lavi. Mat reponn, li di, Wi, Mèt, mwen konnen ou se rezireksyon pou lavi. Mwen kwè Laza nan dènye jou a, li gen, l ap resisite. Jezi Kris gade Mat, li di Mat, si w kwè, w ap wè pouvwa Bondye. E Jezi Kris di, pwoche bò kot kavo a, paske l te deja antere. Epi l di, woule wòch la ki te bò kavo a. Epi l di, Laza! Se pa vwa nenpòt moun non. Se pa vwa nenpòt moun non. Laza! Leve! Epi tousuit, kavo a li ouvri. Laza sòti avèk tout bann ki te mare figi l yo, tout bann twal yo te mare yo. Laza sòti vivan. Men m ap di w yon bagay, Jezi Kris pa t gen plan, pa t gen nan plan l pou l te vin resisite moun ki te mouri. Paske resisite moun ki mouri Jezi Kris se resisite w epi ba w lòt kò ki pa ka mouri. Se sa m di w la. Nan plan Jezi Kris, Rezireksyon Jezi Kris ap pale a li menm, se yon rezireksyon kote moun nan resisite e l pa ka mouri ankò. Men piske yo t ap bay Jezi Kris yon defi, yo t ap entèwoje l. Sa vle di, pou li menm, si vrèman li reyèlman, li te Kris la vre, li t ap resisite moun ki, li t ap fè moun ki avèg yo wè vre. Li pa ta kite Laza mouri. Jezi Kris non sèlman montre yo ke non sèlman li te gen pouvwa pou l pa t kite Laza mouri, e l kite Laza mouri, li gen pouvwa pou l resisite, pou l resisite l. Maten an gen bagay Dye pral fè nan vi w, li pa pral fè l paske l te gen plan pou l te fè l, men l ap fè l paske moun ap meprize w. Paske moun, yo se sa yo konsidere pou fò moun, anben Bondye di m ap fò, m ap fè yo gade w kòm moun. Paske, e non sèlman, Jezi Kris li resisite Laza. E lè Jezi Kris prale, alelouya, Jezi Kris, non sèlman li kriye, e Jezi Kris rele mesye yo, l ap konfye mesye yo yon misyon. Non sèlman li di mesye yo, gade, lè nou sòti, Alelouya! Ale non sèlman preche bòn nouvèl la, men men pouvwa k ap akonpaye nou. N ap mete men nou sou tèt moun ki malad, moun malad y ap geri? Y ap geri. N ap chase demon nan non mwen. E n ap poze men sou moun ki mouri. Y ap resisite. Gen de apot ki fè l, wi. Si nou entèlijan, nou ka di m ki apot sa yo? Apot Pòl. Apot Pyè. Apot Pòl kanpe kanpe nan ansèyman pa nan nuit, l ap anseye. Epi gen yon nonm misye t ap gen tout valis. Misye chape l tonbe anba. Apot la desann avèk pouvwa Bondye. Li mete men l sou fwon nèg la. Nonm ki tonbe, tonbe sou kou l kase sèk la. Epi nonm nan leve leve vivan. Anpil fwa, n ap pale de apot Pòl. Nou pale de apot Pòl. Se kòmsi apot Pòl se yon tip ki te sot nan syèl. Apot Pòl pa t yon tip ki sot nan syèl. Apot Pòl se youn ki te fèt nan vant yon manman, yon vant yon papa, ki te tete, ki te grandi, ki te pran fòmasyon, ki te pran edikasyon lèzòm. Men piske l aksepte Jezi Kris, li dakò pou l mache nan lasentete. E pwisans la, li akonpaye l. Jodi a, nou gen dè legliz, dè lidè, dè pastè, dè predikatè, dè dyak. Yo dyak men san pwisans. Alelouya! Se sa k fè, anpil fwa, nou repete l nan bouch, nou di menm Bondye ki te la yè a, se li ki la jodi a. Men sèvitè ki te la lontan yo, sèvitè konsakre, angaje ki te la lontan yo, se pa la yo ye jodi a. Paske nou gen de sèvitè jodi a k ap chèche pen. De sèvitè k ap chèche vizibilite lèzòm. De sèvitè k ap chèche aparans lèzòm. Men ki pa dakò pou konsakre, pou remèt lavi yo totalman avèk Bondye. Mesye, Frè Enock, mesye ke Bondye beni nou. Frè Papito ke Bondye beni nou. Ke Bondye onksyone nou pou nou dirije pèp la avèk sajès, avèk konesans e avèk pwisans. Paske levanjil c'est une puissance pour le salut de quiconque, de quiconque croit. Tout moun ki kwè reyèlman nan Jezi Kris, levanjil la se yon li se yon pwisans. E m ap di w, Wè, sispann atache avèk moun, men atache avèk Bondye. Jodi a nou gen de kretyen ki pran de pastè kòm idòl. Kòm si se son pastè ki Jezi Kris la. Non. Menm pwisans pastè a resevwa, se menm pwisans ou resevwa. Ou pa wè de kretyen, piske m malad jodi a la, demen si Dye vle pastè pa gentan priye avè l, li kite legliz la wi. Piske li malad, piske jodi a pa al legliz la, menm jou aprè midi a, li pa gen yon sè k al vizite l, li kite legliz la wi. Paske l pa gen Bondye, men li gen pastè a. Men Bondye m nan mwen m ap sèvi a, li tout kote, tout kote m pase li avè m. Nan wout kèl kote m rive a, Bondye a li avè m. E pa di m di lapriyè pa bon non. Paske la parole de Dieu li di se de don. Gen moun ki gen don de gerizon. Imedyatman gen don de gerizon, li pa bezwen priye anpil. Li pa bezwen priye anpil non. Ou ka wè ou menm, ou ka wè ou menm la pou on moun posede la pou chase l, ou fè anpil priyè paske ou pa gen don an. M gon sèvitè, e pa legliz li ye non, l al nan yon reyinyon konsa. Epi gon sèvant legliz lan, jèn gason nan laj 22, 23 zan. Men jèn gason ki konsa, Konsakre. E pa vagabondaj non. Jèn gason konsakre. Epi gon sèvant legliz la ki di, m gon pitit fi. Ey, ey, frè entèl, priye pou sè entèl mwen, paske m wè entèl, entèl ap leve l maledve, li malouk. Sanble gon move zespri nan tèt li. Epi sèvitè a nèk e di, ou vle m priye pou ou? Ti pitit la di wi, ou vle priye pou li. Li di mete men m nan men m. Misye poko ouvri bouch li. Demon an manifeste. Ou tande sa m di w la? Mwen m ka ale la e priye anpil priyè pou m fè wi. M ap chèche fòs nan men Bondye dèfwa pou al mete ajenou, pou al chèche konsekrasyon wi. Men li menm li gen don an. Sa vle di imedyatman li rive nan kay la moun malad. Li poko menm ouvri bouch li menm. Li tèlman balanse yon kantik. W ap chèche malad la ou pa wè l paske l gen don de gerizon. Se pa di m di priyè pa gen valè paske priyè gen valè. Se pa di m di lè yon moun malad nan legliz la pou moun al pa vizite l men tout kote al vizite l al priye al priye avè li. Paske la pawòl de Dye di nan Jak lè nou malad se pou nou rele ansyen yo pou yo lapriyè pou nou. Sèlman mete men nan men. Demon kòmanse manifeste. Bon sèvitè a li menm, li sezi. Se sa k fè m tande gen moun k ap di jou de delivrans, jou de mirak. Yo di lè sa a se yon lè delivrans. Ou wè Bondye, Bondye pa janm pwograme delivrans. Dye pa janm pwograme delivrans. E ou menm lè Bondye pral itilize w, l ap itilize w, l ap itilize w d'une manière ou menm ou pa konnen. Ou menm ankò, menm moun ki resevwa delivrans la w ap sezi. E ou menm ki opere delivrans la w ap sezi. Lè fè tout tan ou tande moun k ap di w jodi an se jou delivrans, tout se raketè yo ye. Imajine w, apot Pyè antanke apot de Dye. Chak jou mesye yo, yo antre nan tanp lan. Men gon nonm ki bò pòt la, ki toujou ap mande lacharite. Men mesye pa premye fwa, mesye yo bouke antre nan tanp lan. Mesye yo bouke gade nonm nan, epi ou jwenn anpil fwa yo konn lonje men ba li. Epi gon jou mesye ap antre nan tanp lan. Kòm la li lonje men devan mesye yo. Apot yo te kanpe, li di, jodi a, nou pa gen ni lajan, ni lò pou n ba ou. Men leve, pran nat ou mache. Ayayay! Leve, pran nat ou mache! Ou panse se yon mirak ki te pwograme? Non, li pa t pwograme. Men pwisans Bondye, li manifeste lè l vle, pa lè w vle, men lè li menm li vle. Reyon syèl la, li reyone w. Li kanpe bò kote w, li aji nan ou lè l vle. Men sa lè w vle. Si se lè w vle, w a oke? W a gen, w a oke. A, m pral kay sentèl, m pral geri l. Non. Ou pa ka di m pral kay sentèl, m pral geri. M pral geri sentèl. Paske se pa ou k gerisè a, moun ki gerisè a se Jezi. Ou prale, ou pral mande favè, piske l ba w don an, ou pral egzèse don an. Se menm tou maten an, rete avèk kè w poze. Menm lè w tande bri nan lemonn, bri kouri nan lemonn, menm lè w tande, ou wè tan ap di, e daprè lapawòl de Dye, tan pap vin pi fasil ankò, tande, tan ap vin pi di. Lavi ap vin pi chè. Imoralite pral gaye sou tout latè. Lè w te fèk wè rezo sosyo, se bon pou w t ap gade ti Facebook, w ap pase ti, ou wè timoun k ap fè ti bagay, ti jwèt. Anben kounye a, lè w ap pase sou Facebook kounye a, se e pa sa w pase kou pase moute. Pou tèlman w ap wè bagay yo rele grimas. Enben chak jou, yo pral pi mal. Y ap pi agrave paske Labib, li deklare sa. E n ap pale de twazyèm gè mondyal. Nou wè l nan wout. Li prèske rive. Men yon sèl bagay kretyen m ap di w, Jezikri di, nan tout sikonstans, m ap travay pou byen pitit mwen yo. Nan tout sikonstans, Jezi Kris ap travay pou byen w. Li di, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Tout bagay posib pou moun ki kwè nan Bondye. Tout bagay posib pou moun ki mete konfyans yo nan Bondye. E apot la kanpe li di, kit m ap viv, kit m mouri, m pou Bondye. A, maten an, pa gade pa pè lanmò. Pi gwo pè lanmò. Paske lanmò se yon pasaj. Se yon pasaj de yon kò avèk yon lòt kò. Avèk Jezi Kris pa gen lanmò. Men se fèmen zye epi louvri lòt bò. Fèmen zye sa a, je chanèl sa a. Men zye espirityèl la. Lavi nou pral mennen nan kò gloriye a, ansanm avèk zanj yo, se yon lavi ki konfime. Ou konn Jezi, Jezi di mesye yo, gade, si se pa t vre non, m pa t ap di nou sa non. M prale, m pral prepare yon plas pou yon plas pou nou. Si se pa t vre, m pa t ap di nou sa. Men m ap retounen pou m vin chèche nou. Legliz, prepare w. Legliz la prepare? Prepare w. Paske tout bagay sou latè gen pou yo pase. Men moun ki mete konfyans yo nan Bondye, y ap viv pou tout, y ap viv pou tout tan. E m renmen, m renmen Bondye, paske Bondye tout sa l fè l bay prèv. Pandan mesye yo y ap lapide Etyèn, le premye mati de levanjil, y ap lapide l, Dye louvri je espirityèl Etyèn pou l di, Etyèn di, M wè Jezi Kris ki chita adwat Papa l, ki kanpe pou l rese. Ou konn ki moun ap, ou konn kiyès ap resevwa? Pa kò chanèl la non, vrè kò. Alelouya! Etyèn kanpe pou l di, non sèlman l anba kout wòch, l ap rann dènye soupi l, men Jezi Kris, li ouvri zye espirityèl li pou l wè Jezi Kris ki chita adwat Papa l, ki kanpe pou l resevwa l. Maten an, ou se yon moun ki ere. Ou se yon moun ki rich. Si gen moun ki ere, se ou l ye. Si gon moun ki grannèg, se ou l grannèg ye. Paske lavi w li pa sèlman konte isiba, men l konte pou lesyèl. Lesyèl. Li konte pou lesyèl tou. Maten an, pran kouraj. Mare senti w fò. Menm jan sèvitè a te di w ap pran frap. Mesye, nou gen pou n pran frap. E lè m di n ap pran frap la, se pa moun deyò non, moun k ap bwè tafya, moun ki nan lemonn k ap vin ba nou frap ki la non, se moun Satan ap degize, se moun Satan ap mete, y ap mete bèl bèl vès sou yo, bèl rad sou yo, se yo k pral ba nou frap. Se yo k pral ba nou frap. Se pa moun deyò k pral kritike nou, se pa moun deyò k pral meprize nou. Ou ta sezi wè. Ou ta sezi, ou ta wè l difisil, ou ta wè l enposib pou se Jida ki trayi Jezi Kris. Ou ta sezi wè sa? Ou ta sezi wè sa? Li pa enposib. Nou pral pran frap. Paske tout moun ki dakò pou mache fidèlman avèk Jezi Kris, yo gen pou yo soufri sa yo rele pèseki. 1 Timote chapitre 3 vèsè 12. Tout moun ki vle viv ansanm avèk Jezi Kris, yo gen pou soufri sa yo rele pèsekisyon. E sa fè sèvitè a te di maten an, si yon moun ap mache avèk Jezi Kris, pa janm pèsekite. Gen yon gen yon pwoblèm. E yonn nan pi gwo zam Satan itilize, ki se mansonj. M di w sa tande. Youn nan pi gwo zam Satan itilize pou l fenk nou antanke kretyen, ki se mansonj. Lè sa a pa pran pòz nève w, pa pran m te gen karaktè. M te gen karaktè, m te fè etid, m te sesi sela, m te sesi sela. An mwen antanke pastè, mwen antanke dyak, mwen antanke predikatè, pou sè entèl fè manti sa sou mwen, gade rete dous. Rete dousman tande, rete dousman. E Dye, li menm l ap konbat pou, l ap konbat pou nou. Mwen menm m ap pran frap. Nou tout ki la n ap pran frap paske n mete konfyans nou nan Bondye. Men rete, rete fèm. Li gen yon jou pou fènwa pase, epi gen yon jou pou limyè a vini. E ou konnen sa Jezi Kris di? Li pa bay moun ki mouri, li pa bay moun ki vivan yo, moun ki vivan yo plis enpòtans ke moun ki mouri yo non. Ou konnen lè twonpèt la sone? Ah bon. Li di se moun ki mouri yo k ap resisite avan. E nou menm, n ap transfòme pou n al rankontre Jezi Kris dan lèzè. Transfòmasyon sa a vle di sòti nan kò sa a, antre nan kò gloriye a. Jezi Kris ka, li kapab. Maten an se pou n fè Bondye konfyans. Se pou n fè Bondye konfyans. Pa di nou piti. Pa di nou piti. Pa di nou 2, pa di nou 3, pa di nou 10. Men l ap di pi kote nou 2 sou 3. 2 sou 3. Sa fè konbyen? 2 sou 3, sa vle di rive nan 5. Li di m ap la nan mi, m ap la nan mitan nou. E lè l la nan mitan nou an, men jan m t ap, Sentespri te Elize m nan priyè nou, se gade n ap gade n ap wè blan k ap kanpe nan fenèt la la, k ap kanpe toutotou nan lari a la, k ap gade mèvèy k ap akonpli. Men nou gon sèl bagay pou n fè, se apwoche bò kote bon, apwoche bò kote Bondye, paske Bondye di, pèp pitit mwen yo, apwoche bò kote m, e mwen menm m ap apwoche bò kote nou. Apwoche bò kote Bondye. Chèche pou n gon intimite, pou n gon entimite, pou n gon entimite akt, pou n gen yon relasyon entim avèk bon, avèk Bondye. Imedyatman nou mete jenou nou atè pou n pa santi se rablabla, rablabla, men pou nou soti n ap pale avèk yon Bondye ki tou ki tou pwisan. E l ap bay legliz la sans li. Petèt ou menm maten an, ki poko wè sans legliz la. W ap gad legliz la, ou poko wè sans li, ou poko wè figi l, ou poko wè vrè sans legliz la. Maten an, ou mèt kontinye lapri, kontinye lapriyè. Paske Dye l ap revele vrè sans legliz la. Paske legliz la pa pou nou, legliz la pa pou mwen, li pa pou ou, li pa pou nou pyès ki la. E nou pyès ki la pa ka fè anyen de bon, men moun ki ka fè a rele Jezi. Se gade n ap gade, n ap wè delivrans. Se gade n ap gade n ap wè deblokaj. Se gade n ap gade n ap wè kòman prezans Bondye li pral akonpli. M ap fè yon ti rale sou yon entèvansyon sèvitè a te fè nan leson an, pou l di konsa, anpil moun k ap pran wout la pou yo ale Etazini. Ale Etazini an se pa li pwoblèm nan. Ou konn sa pwoblèm nan? Se ale ilegal, epi w ap veye ajan pou antre epi y ap pran w y ap mete w nan prizon. Sa se yon siy dezespe. Ha? Ou petèt ou ka gen lide pou w ale, m pa kwè se lide pou w ale. Paske ou ka al fè plis kòb. Lè w vle w ap fè plis kòb. Paske mwen menm m gon ti frè m kale, l ap pase m nan jwèt. L ap di m pa semèn se 600 dola l fè. Li fè 600 dola men li menm li pa kre, li pa kretyen. Li fè tout tan l nan prizon. Li fè tout tan l nan prizon. Ap imilye l, fè l dòmi atè, fè l dòmi sou tapi. Antanke kretyen! Antanke kretyen ki gon san sou mwen, ki jistifye non sèlman pou latè, pou lesyèl, pou m ta kite bout pwòp tèt mwen bay yon moun, pou m ta meprize m nan yon eta parèy, non! Mwen m di non, li p ap jwenn mwen. Mwen m di non, ansanm avèk tout fanmi m. Yo p ap jwenn mwen. Yo p ap jwenn mwen. Sa w pral fè, ou pral chèche lajan, e pa vre? Epi menm Bondye deklare syèl la ak tè ak tout sa ki ladan l se pou li yo. Se pou li yo ye. Si l vle ban mwen yo, l ap ban, l ap ban mwen yo. Si l vle rich, si l vle fè m rich Brezil, l ap fè m rich Brezil. Si l vle m gen mwayen Brezil, l ap fè m gen mwayen Brezil. Paske Bondye nou se Bondye tout kote. Mwen m di, legalman m prale. Paske jan m vin Brezil legal la, Etazini tou m prale legal. Si m ka jwenn yon viza m al legal, m al legal. Men pran wout, imilye tèt mwen, meprize m, pral dòmi ak timoun anba raje. Sa se dezespe, dezespere. E moun ki gen konfyans nan Bondye pa ka dezespe, pa ka dezespere. Paske Bondye nou an ka fè tout bagay. Pèp Izrayèl la ap mache nan dezè a. Lajounen kou lannuit. Lajounen, yon nyaj kouvri yo pou solèy pa boule yo. Lannuit, yon dife klere yo pou yo wè kote y ap mete pye yo. E chak maten, lamann tonbe pou yo jwenn pou yo manje. Sa vle di Bondye gen kapasite pou l pran swen pitit li. Bondye gen kapasite pou l pran swen nou. Bondye gen kapasite pou l gade nou. Bondye gen kapasite pou l fè nou ere. Men anpil fwa, nou manke konfyans. Jezi Kris, m ta pale mwen menm. Jezi Kris, l ap mache, li rive, Jezi Kris pa vin ala lajan sou latè, pa sou nan syèl la lajan. Li rive jwenn fouk nan peye taks. Se yon pwason wi fèk pran nan lanmè a pou li. Epi l ouvè bouch pwason an pou li pran kòb wi. Yon pwason fè li fè pran yon pwason nan lanmè a pou li. Epi l ouvri pou l fè pran pwason li pran kòb li peye, li peye taks. Konbyen lajan nan bouch pwason? Anyen pa enposib pou bon, pou Bondye. Mwen menm k ap pale avèk ou a kot Bondye pran m, Bondye pran m lwen. Bondye pran m mizerableman. Bondye pran m avèk yon dlo nan je m. Bondye pran m a yon kalkilasyon. Bondye pran m a yon dezolasyon. Men jodi a l ban m yon fanmi. E non sèlman l ban m yon fanmi, e l ban m kapasite pou m pran swen fanmi m. M p ap fè tenten pou tenten. M p ap kouri pou tenten. Men toutokontrè m ap tann Bondye avèk pasyans. Maten an m pa limite rèv. Depi w ap viv, ou fèt pou gen rèv. E m pa di w pa reve piti, ou mèt reve gwo. Ou pa ka gen Bondye antanke papa w, antanke wa w pou w ap reve piti. Ou mèt reve gwo, reve gwo bagay, reve inivèsite, reve pi gwo inivèsite ki egziste Brezil pou pitit ou. Ou mèt reve l, epi prezante l bay Bondye nan lapriyè. E Bondye l ap fè, l ap fè wout. M gen yon sèvant ki madanm mwen, li menm tou l konn lavi difisil. Lè nou fiyanse, yo di se de mèg, yo di de mèg pa fri. Ou konn pandan l lekòl, pandan l lekòl, manman l pa ka peye lekòl la, epi se gade l gade l pase, lè l pase nan, li pase nan, li pase nan direksyon an, direktè a di l gen moun ki vle pou li. Ou pa konn sa pou li. Direktè a di l gon moun ki peye ane lekòl la pou li e l reponn pou l kontinye, pou l kontinye peye lekòl la pou li jiskaske l fini. E m ap di w jis pase madanm mwen marye, l pati, li gen timoun kounye a, li poko janm konn moun sa ki te peye ane lekòl la pou li a. Li pa janm konnen l. Bondye ka fè tout. Il suffit ke w fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Sa ki enposib la Bondye ka fè l. E sispann plenyen antanke kretyen. Ou menm ki gen konfyans nan Bondye sispann plenyen, sispann plenyen. Paske Bondye pa renmen moun k ap plenyen, k ap plenyen. Lè w plenyen se yon siy ke moun ou konte sou li w ap priye la, li manke pwisans. Men tout okontrè, li di, pote fado yo, pote chache chay yo ba li nan lari, nan lapriyè. Maten an, prezante Bondye, prezante w devan Bondye jan w ye a. E di l men ki moun ou vle ye. E di l ke volonte l fèt nan lavi w. Maten an, tout bagay sou latè gen pou yo pa, gen pou yo pase. Machin, bèl kay, viza, tout bagay gen pou yo pa, pase. Men pawòl Bondye a l p ap pase, e tout moun tou ki mete konfyans yo nan Bondye, y ap. y ap viv pou tout tan. Maten an, frè Papito, mwen pa konnen non tout moun ki legliz la, men m konnen non frè Papito, m konnen non frè sèvitè nou. Gade, nou tout nou gen pou nou mouri, men n ap kwaze nan syèl la, tande. N ap kwaze nan syèl la. N ap kwaze nan syèl la. E n p ap kwaze nan yon kò kote nou ka plenyen ankò, nou ka malad ankò. Men n ap kwaze nan yon kò gloriye, menm jan zanj yo. Y ap fè lwanj Bondye nan nwit pou lajounen. Nou gen pou nou kwaze nan syèl la. Paske mwen menm m ap lite. M p ap kite peche mare pye m. M p ap kite peche kenbe m an otaj. Men tout okontrè, m ap rele chak jou devan Bondye pou ede mwen, pou kenbe men m, pou m venk lemonn ak tout salte, tout imoralite, tout malpwòpte ke lemonn ap fè. Mwen vle ke Bondye li kenbe men m, ke l ede mwen, ke l kondwi mwen jiska lafen. Maten an, rete soude, rete nan amoni, paske kote ki gen divizyon, prezans Bondye li pa la. Ou pa wè sèvitè a pote yon mikwo ban mwen? M kenbe mikwo a, m pa janm chante. Don m se pa pou m chante. E si m gen malè m moute vwa m la, m kraze detonasyon la. Men yo kenbe mikwo a konsa, m pa kite son an sòti. Maten an, moun ki gen don an, kite l travay. Pa pote jalouzi nan kè w pou li. Pa pote ipokrizi nan kè w pou li. Mwen m pa ka chante, m pa chante. M chante nan mitan moun. A yo konn di, yo di pami diri, ti wè kote grès. Ou ka tande frè m ap byen sonnen nan mitan moun. Men kite m al pou kont mwen pou wè. Li pa don. Men konsa tou m apresye moun ki gen don pou dirije. M apresye moun lè l balanse yon kantik, ou santi prezans Bondye ap manifeste. M renmen lè moun tou, lè l ap fè yon lèkti, l kanpe, li li lèkti a lakay li, li metrize lèkti a lakay li. Lè l ap vini, l pa nan banbote, tout moun tande sa l ap di a klè. Paske se pawòl Bondye. Mesye nou menm k ap jwe mizik, gade, metrize mizik la pi byen, metrize enstriman yo. Lè n ap bay yon son, bay yon bon son. Pou moun danse, pou nou pa detone nan mizik la, pou nou fè bagay lèd. Fè tout bagay nou pou nou fè Bondye plezi. Gade, rete nan amoni. Renmen sèvitè nou, renmen pastè nou, renmen dyak nou, renmen tout predikatè ke Bondye mete nan mitan nou. Renmen youn nan nou sè yo, nou menm sè yo, mare yon amoni ansanm. Mare yon amoni ansanm. Toujou gon konvèsasyon ansanm. Nou youn toujou ap vize lòt, pale avèk lòt, afin ke pou ipokrizi, pou dyab la pa mete ipokrizi nan mitan nou. E lè gen ipokrizi a, gen mechanste sa ka fèt nan mitan nou. N ap adore, n ap fè tout bagay prezans Bondye li pap la. Respekte, nou chak respekte talan youn lòt. E tout talan ke Bondye bay, li bay yo pou fon sèl bagay, pou agrandi legliz la, pou pèfeksyone legliz la. An nou viv nan amoni, an nou youn renmen lòt, paske renmen li atire laprezans de Dye. Pandan n ap respekte Bondye, n ap gen krentif pou li, n ap respekte l. Lè l rive devan peche pou n di sa se peche. Lè l rive devan mal la pou n di sa se mal. Jèn gason, ou menm ki poko marye, ki fiyanse, konnen ou gon bagay ou dwe kenbe fidelite w jiskaske w E mwen k ap di w sa, mwen k ap di w sa maten an, se pa menm jan evanjelis te di, si l ap manje zaboka, e pou tout moun wè kras zaboka li bouch zaboka l manje. Mwen menm, m te tèlman gon presyon sou do m, m gon imilyasyon sou do m, dèfwa m konsa, men li rèd wi. Ou kwaze yon fiyanse yon moun ou renmen anpil, epi lè w wè l se bonjou masè w ap di l wi. Dèfwa ou rive bonjou masè, ou rive 5 è apremidi lakay li, Ah dèfwa ou dò di sou chèz la, ou di kòm li fè nwa, fon ti avanse paske lajounen moun wè w, men yon bonbon ou pa ka fè paske manman la, ti sè la ki fè la. Men ou bay tèt ou yon prensip depi wè l kòmanse fè nwa, menm si w santi l dèyè w mare sou chèz la men leve paske m te di fiyanse m, m di nou gon sèl bagay ki pou mete nou deyò, nou gon sèl bagay ki pou fè nou marye, nou gon sèl bagay pou Bondye leve tèt nou devan moun k ap kritike nou yo, se kenbe fidelite, kenbe fidelite nou anvè Bondye. Men pou sa fèt, fò ou kenbe kò w di. Fò w bay tèt ou prensip. Menm jan apot yo di, m kenbe tèt mwen di. M trete kò m di. Afenke pou m fè lavolonte de Dye. Anmen. Dèfwa, mwen sou chèz la. Dè m grate m sou chèz la. Li rete non. Men m di, fènwa ap avanse m prale la. M prale lakay. Dèfwa m prale lakay la, tout move lide pase nan tèt mwen. Men m leve, m fè mouvman, m goumen kont lachè. E jodi a, Satan le dyab va retire mikwo a nan men m. Men m t ap preche levanjil Ayiti, m kontinye ap preche levanjil isi Brezil. E m vle kontinye jiskaske m mouri. E se sa k fè maten an m deklare, non sèlman mwen menm m prale, men mesyedam, menm si m pa ta wè nou ankò, paske m pa konn kilè m prale, m pa konn jou m prale a, men m swete ke m wè nou nan syèl la pou n al viv lavi ki p ap janm fini an. Ke Bondye beni nou maten an. Alelouya. Mèsi, Senyè. Leve men w, kriye, Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Kriye alelouya, glwa. Pase men w anlè aprè bèl pawòl sa yo, aprè ankò bèl kantik sa yo. Fè yon ti pase men w anlè kote w chita. Sekwe men w devan Bondye. Ou pa gen ankò sèvis ankò pli ta ke yo prale, m pa konnen petèt. Men ankò nou pa vin ankò, nou pa gen sèvis ankò dimanch swa. Pase men w anlè. Se yon jounen pou Lesenyè. Se yon adorasyon pou Lesenyè. Se yon tan pou Lesenyè. Se yon moman adorasyon pou Lesenyè. Pase men w anlè. Bay Bondye glwa. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi pou tout Senyè. Gade, gade, m konnen w, m konnen w, m konnen w se yon entèlijan, yon entèlijant. Yon moun ki konn fè w kado yon bagay. Frè Harry kapab kado w yon 50 dola oubyen yon 50 pyas. M bezwen avè w, m gon fason pou m di l mèsi a. M gon fason pou m di l mèsi a pou kè l kontan, pou l kapab wè moun nan. kontinye fè. E dèke li ban nou opòtinite maten an, malgre gran jou an, vrèman, si nou te gade kòman tanperati a ye, nou pa t ap sòti. Men nou di, nou toujou di, lè Jezi Kris ap vini, nou pa konnen ki lè. Li kapab vini nan move tan, li kapab vini nan bon tan, nou pa konnen ki lè, sèlman nou bezwen prepare nou. E donk nou fè anpil maksimòm defò pou nou la maten an, gen moun ki mouye. E donk pou kapab rive la, e se fanmi pou Melodi yo, ki fè yon pakèt efò pou yo kapab rive la malgre jan sa te ye, Bondye te pwoteje yo kapab rive. E ankò Bondye pèmèt yo reyisi avèk yon bon travay. Nou di Bondye mèsi e nou di yo mèsi. N ap mande Bondye kapab toujou pwolonje lavi yo, restore yo, bakòp yo, antouraj yo, otou de yo menm, pou yo kapab ankò vrèman rete avèk de men anlè pou kapab chante Ozana, Ozana o pi wo dè sye. Bondye beni w. Donk nou ap prezante w anons pou semèn nan ki vandredi swa si Dye ve, nou genyen yon sèvis de priyè. Sèvis de priyè nou wè vandredi, bon, pa t gen moun prèske. Sèvis de priyè vandredi si Dye ve, n ap genyen pou dirijan, se va frè Papito k ap dirije pou nou vandredi swa si Dye ve. Nou genyen sè Sonèl k ap fè lèkti pou nou vandredi swa si Dye ve. Amèn. Kilès k ap ranplase sè Sonèl nan plas lèkti a? K ap reponn tèt li. Pawòl Bondye, wi. Travay pou Bondye. Amèn. Sè Papito reponn. Amèn. Priyè pou lè malad. Sè Enòk. Sè Djenè, m pa wè w nan sèvis la, m pa kwè w travay leswa. Frè Djenè pa vle w vini? Frè Djenè, pa libere espas la pou sè Djenè? Nou genyen sè Frisna k ap priye pou malad, epi sè Enòk k ap priye pou legliz la. Donk, n ap fè ankò yon priyè global pou nou kapab, nou konnen ankò pwojè legliz, nou youn ap priye, donk pou nou kapab ankò chache la prezans de Dye. Donk, fini, priyè yo bon, donk li enpòtan. Pou lèkti a, nou genyen sè Gèdi k ap fè lèkti pou nou vandredi swa, si Dye ve. Amèn. Vwala. Frè Enòk ap ranplase. Amèn. Donk nou genyen pou dimanch ki va 23 12e mwa 2022, pwogram A e B. Leson dominikal toujou pa frè Papito, dirijan se frè Dieunè, lèkti sè Chrisnò, priyè entèsesyon frè Enòk, pwogram mizikal sè Papito, mesaj frè Papito, priyè final pa frè Enòk. Bondye beni w. Donk nou di Bondye mèsi pou tou sa. Donk nou mande avèk fanmi yo kapab kontinye pou tèmine pou nou a la glwa de Dye paske pwogram nan se pwogram pa yo li ye. Leve men w, kanpe ansanm avèk nou pou nou kapab pase men w anlè pou semèn nan plante paske ou pa konnen ankò kòman ou pase yon jounen, ou pa konn kòman pita pral ye, ou pa konn kòman semèn nan pral ye, senpleman adore Bondye, bay Bondye glwa, di Bondye l kapab pran tout bagay an mèvèy pou ou, ke gras Bondye kapab beni nou. Nou leve kanpe bay Bondye, Bondye mèsi, pandan nou pral adore nan 50. M pa konn si mizisyen yo te pa abitye avèk vokal la. Nan lavi m Senyè Jezi, mwen vle konsakre m ba ou. Pran chak è e pran chak jou pou. epi m ap fatige. Et la parole de Dieu dit, travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Et sachant que votre travail ne sera pas vain. Tout sa n ap fè pou Bondye maten an, nou p ap pèdi. Dye li gen pou l rekonpanse nou. Mwen menm k ap pale avè nou, de Ayiti a jodi, m toujou fè tout mwayen ki posib pou m nan tout sèvis legliz mwen. Si ta gon lè, petèt m ka nan travay, tankou vandredi swa, m pa legliz la paske m nan travay, m nan travay depi dezyèm jounen. Men tout sèvis m la. Kit ou ta pe ofri ekstra, ou ta ofri ekstra, sa l te ye a, nan Bondye mwen m ap jwenn, m ap jwenn plis. Men tout moun ki konnen lè yo vin nan prezans Bondye, yo pa vin pèdi, se jan yo vin nan, y ap tou vin nan prezans Bondye. Menm jan lapawòl de Dye di nou, e pa abandone asanble nou. Paske nou menm ki manm legliz la, se nou ki fòs legliz la. E tout moun k ap vini, k ap vin aksepte Jezi Kris, y ap vin kopye sou nou. Si n kite yon move egzanp pou yo, y ap suiv menm move egzanp la. Men si yo jwenn nou avèk yon bon egzanp, y ap suiv bon egzanp la. Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki wa, ou menm ki chèf, ou menm k ap renye pou tout tan. Mwen di w mèsi, bon Papa, pou sèvitè w yo, pou sèvant yo, Seyè. Ou mete nan zòn sa a kòm de pilye, afenke, se Bondye, pou fè ekla levanjil la, Seyè. Nou leve yo devan w, chè Papa, n ap mande w ke gras ou akonpanye yo, gras ou antoure yo, Seyè Bondye, non sèlman fanmi yo isi, e menm pou fanmi, Seyè Bondye, ke yo gen Ayiti, Seyè. Nou di w mèsi, Seyè Bondye, pou lekòl di dimanch nou, pou tout chan, adorasyon, louwanj, mesaj ki te preche, Seyè, nou di w mèsi. Men nou rive nan lè, Seyè Bondye, nou prale lakay nou. N ap mande w tanpri, Seyè, akonpanye nou. E avèk nou, Seyè. E nou menm deja remèt, Seyè Bondye, nouvèl semèn sa a, nouvo semèn sa a nan men w, Seyè. N ap mande w tanpri pwoteje nou, Seyè Bondye, sila yo ki apye, k ap itilize machin, k ap itilize bisiklèt, Seyè. Pwoteje yo, Bondye, nan lari a, Seyè. E sila yo, Seyè Bondye, k ap chèche travay, Seyè, n ap mande w tanpri pou Papa nou ouvri pòt travay pou yo, Seyè Bondye, paske nou vin isit, Seyè Bondye, nan objektif, Seyè Bondye, pou nou travay, pou nou pran swen tèt nou e pou nou pran swen fanmi nou, Seyè. E n ap mande w tanpri, bon Papa, ke tout plan, ke tout konbinezon, Seyè Bondye, mechan kapab fè, Seyè Bondye, kont nou, rann yo san zefè pou nou, Seyè, nan le non de Jezi Kris. N ap mande w pwoteje timoun nou yo, Seyè Bondye, ki prale lekòl, pwoteje timoun yo, Seyè Bondye, ki prale nan gadri, Seyè, pwoteje yo pou nou, Seyè Bondye, paske, Seyè Bondye, afenke, Seyè Bondye, pou yo pa grandi avèk imoralite sa a, Seyè Bondye, k ap grandi nan lemonn nan, men pou yo grandi, Seyè Bondye, anba banyè pawòl ou e anba banyè pwisans ou, Seyè, k ap viv, Seyè Bondye, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn, o non de Jezi Kris. Se pou Seyè a, tè a, syèl la, ansanm avèk tout bagay yo menm yo ye. E se pou si se pou Seyè a, yo se pou nou tou, dan le non de Jezi Kris. Ke gras Papa a, favè Pitit lan, e pwisans Sentespri a akonpanye nou e pote tout bagay de bon pou nou, se pa sèlman pou maten an, men se pandan tout vi nou nou gen pou nou viv sou tè sa a, o non de Jezi Kris.